tout abòne mwen yo. Salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounya. Pandan m ap pale a la guys, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. Pou ou menm ki fèk tonbe sou videyo m yo, non pa m se Mili Jeudi. Videyo jodi a guys se yon ti vlog, ok? Yon ti vlog. Ki kote m prale? Mwen pral nan soutnans nan inivèsite kote m te ye a. Mwen pral prezante pwojè de fin d'étude mwen. Mwen fini lontan guys. M fini m kwè depi an 2017. Men mwen potko janm remèt pwojè paske nou tout konnen sa ke fè yon pwojè oubyen yon memwa li pa fasil. Aprè anpil travay, anpil tan, a chak fwa nou kòmanse te toujou gon pwoblèm. Swa pwoblèm peyi a, nou konnen tout pwoblèm k ap travèse an Ayiti. Donk, a chak fwa nou kòmanse gon pwoblèm ki fè nou kanpe. Kounye a, nou resi fini, nou pral nan soutnans lan, se 3 etidyan. Se mwen menm plis 2 lòt, lè m rive m ap prezante nou lòt 2 yo ki pral nan soutnans lan. Nou pa ka fè, ou pa ka fè yon pwojè pou kont ou nan inivèsite pa m nan alò. M pa konn pou tout lòt inivèsite yo. Donk, m vle mennen nou ansanm avè m. Kwa ankò? Ret branche pou nou kapab ale ansanm. M ap montre nou, m ap montre nou tout lè m ap prezante memwa la. M ap montre nou lè m rive, m ap montre nou tout bagay, ok? Ret branche, nou prale ansanm. Ok timoun, m prèske rive kounye a. Anfen, blokis la te fon ti diminye. M vrèman hat pou m rive paske mwen pa vle an reta. Si m pèdi nan lè a, m pèdi nòt tou. Ou konprann? E se yon pwojè. Ou konnen, si w pa remèt pwojè a, ou p ap ka gen lisans lan. Se kòmsi m te fè 4 an pou ryen, ok? Ret branche pou n ka rive ansanm avè m, ok guys? Anfen guys, m rive kounya, m pral desann machin nan. Anvan nou rantre, nou pral fè yon ti repase. Lè m rive anndan an, m ap montre nou lòt de timoun yo. M pa konn si yo gentan rive non, but m pral rele yo nan telefòn la, m ap montre nou yo. Apre sa, m ap montre nou nou tou lè twa k ap repase ansanm. Apre sa, pou n ka al fè soutnans lan. Ret branche ansanm avè m, m te di nou sa deja. Pa kite m pou kò m, ou konnen mwen ti jan strese, ok guys? Ret branche ansanm avè m pou n kapab wè tout swit yo. Hi Sobia. Le jour J. Ok guys, kounya la tout timoun yo vini, m tap Gédéon te gentan vini, ban m montre nou Gédéon. Poze, n ap tann, n ap tann moman. Gade, depi kounya Gédéon kòmanse swe guys. M kòmanse swe, sa vle di strès la deja monte. Sobia tou. Sa e Sobia ki vrèman bèl. E li k ap reponn tout 9 kesyon an pita nan soutnans lan. Ok, kounya nou pral revize guys. Jan m te di nou an, m ap montre nou lè m ap revize. N ap tann 4 è, se a 4 è y ap fè soutnans lan. Aktyèlman la li prèske 3 è. Donk, ma timoun yo la, yo tout byen fre. E nou la. Nou la. E n ap fè 80. Wi, n ap fè 80. N ap fè 80. Nou konfyan, nou rete kwè ke Bondye ap pase avè nou pou nou boukle sik etid sa. Nou konfyan. Gédéon sa n ap gad la, guys, se yon bonm wi. E tan l konfyan. Mwen m pa konnen, jis depi timoun yo di n ap fè 80, n ap fè 80, ok? Ok, ret branche pou n ka swiv tout rès pwosesis la. Doit prioritairement être financé par leurs fonds propres provenant de leurs entrepreneurs ou de leurs actionnaires. Parfois, un financement externe est souvent nécessaire. Nous, le CAPMI SA, nous adoptons le financement en capital afin d'améliorer la possibilité de réunir les capitaux nécessaires pour assurer la bonne marche de notre société. Politique des ressources humaines. La politique des ressources humaines se définit comme étant un ensemble formel de Vire l konsa cheri, vire kamera konsa. Non, si m vire l konsa, m pap pran nou. E fè ti pou foto a nou. Ebyen fò yo di nou lè pou n chanje postè. Ebyen chanje non, chanje postè nan djaz la. Ah nou pa gen 2 postè. Après délibération, le jury a décidé d'octroyer la note finale de 71 sur 100 pour le groupe avec la mention bien, ainsi répartie. Lenus Gédéon, 70, Bency Sobia, 70, Myriam Jeudi, 72. Ainsi, vous êtes habilités à effectuer la demande d'obtention de la licence en attendant de nous rapporter le projet corrigé. Sur ce, je vous dis bonne chance. Merci. Ok guys, soutnans lan fini. Nou pase. Nou pase soutnans lan guys. Malgre te gen anpil ti pwoblèm. But nou pase, nou pase a 60, 71. Ok, nou pase a 71. Donk, nou kapab al fè metriz. Bon, m eksplike nou. Si nou pa t fè 7, tèt 7, ou t ap ka gen lisans la, but ou pa t ap ka fè okenn metriz. Si w bezwen yon ekspè kontab, ou pa t ap kapab. But lefè ke nou fè mwayèn 7, 71, nou pase premye tou a, wi. N ap ka fè metriz, ok? Men timoun yo la, nou pral ale. Nou pral ale, yo menm, yo menm, yo menm yo pral bwè kleren. Mwen menm m pa ka bwè kleren. Misyon akonpli, n ap pase al bwè de twa prestij. Yo pral bwè kleren, men sèlman Gatorade pou m ta bwè, menm Gatorade la m pa ka bwè, guys. M p ap ban nou manti. Li k ap fè pi piti pwen, epi e li k fè pi gwo pwen an. Guys, m pa ka konprann. M panse se mwen ki t ap fè pi piti pwen, paske m pa t prepare. Yo ban mwen ti grenn pwen anplis, m pa konnen. M pa konnen poukisa. Take it easy. Men jan w ap lage a. Guys, pwofesè a, so, m tèlman ap reponn kesyon yo. Gade, se voup voup. Pwofesè a di konsa, jiri alò. Jiri a di konsa, mademoiselle, relax, fè espò. Ok, m pral ale guys, n ap wè talè, n ap wè sou wout la. Paske m pa pral fè anyen la ankò ke antre lakay mwen. M te vrèman kontan ansanm avè nou. N ap wè sou wout la. M ap montre nou kisa m fè. M ka pase manje, paske m poko manje. So yeah, ret branche, ok. Guys, m retire zanno a nan zòrèy mwen, paske zanno a ap fè m mal. M ta pral pase al manje, but m wè li gentan two ta, m p ap gentan manje. Anfèt, se pa ke m p ap gentan manje non, li gentan two ta, m pa vle trennen nan lari a, nou konn kijan Ayiti ye pou le moman. Donk m ap antre, lè m rive lakay la m a kreye yon bagay pou m manje. M ap fini videyo a la, mwen te vrèman, vrèman kontan ansanm avè nou. Nou pase yon long jounen ansanm. Nou ede m jere strès la devan jiri yo. M vrèman kontan, m vrèman kontan m fini ak pwojè sa. Jan ke m di nou an, m te tèmine etid sa depi an 2017. M te bezwen remèt pwojè a, m potko janm ka remèt li. Gras a Dye, nou fini e nou pase a bèl nòt. So yeah guys, m ap fini videyo a la. Ret branche pou nouvo videyo. Pataje videyo a, ba li yon like, kite yon ti kòmantè pou mwen. Felisite m nan kòmantè a, ok? N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye, bizou. Mwa.